Kèch kèch tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl la. Jodi a n ap pwolonje tèt nou nan lavi yon jèn atis ki mete tout entènèt la tèt anba. Non sa, se kapab pou premye fwa w ap tande l. Men, m pwomèt ou, ou p ap janm bliye l aprè ou fin koute istwa sa. Medam e mesye, ann dekouvri istwa atis sa, Sheila. Vrè non atis sa se Ozochukwu Michael Ikechukwu, men tout mond lan konnen l sou non Sheila. Atis la sòti nan peyi Nijerya. Li tounen yon sansasyon ak yon sèl mizik ki rele My Darling. Men dèyè chak siksè, gen yon istwa, yon istwa ki plen soufrans, sakrifis, detèminasyon ak lespwa. Chita, mete w alèz, ranje kas ou, paske pandan yon ti tan ki pa twò long n ap vwayaje nan lavi Sheila. Pa bliye si w renmen videyo sa, kite yon like, abòne, pataje l ak yon zanmi w, konsa w ap ede chanèl la grandi pi plis. Ann al dekouvri istwa lavi atis la ansanm. Telling me what I owe you. Telling me what do you wanting me to give you. My darling, what is it that they told you? Telling me how they be fooling you like Oluko. My darling. Sheila fèt 9 jiyè. Pou ane a, sa pa twò piblik. Men, li grandi nan yon ti kominote kote lavi l pa t fasil ditou. Li soti Abia State, nan sidès peyi Nijerya. Yon zòn kote ou dwe goumen chak jou pou w viv. Papa li se yon travayè senp, manman li se yon machann ki te konn vann nan mache a pou nouri Sheila avèk lòt frè l yo. Depi lè l te tou piti, Sheila te toujou diferan. Li pa t twò renmen pale, men li te toujou ap chante. Li t ap fè vwa li nan tout ti lakou. Li konn chante sou barik, sou vèso, nenpòt kote l jwenn son an, Sheila frape. Lè Sheila gen anviwon 10 an, li te deja kòmanse konpoze ti mizik li, yon fason ke pou l te kapab chante bay ti zanmi l yo. Sheila te renmen mizik ki sòti lòt bò dlo, tankou Akon, Usher, e li te aprann sa de Burna Boy, Wizkid, men li te toujou mete touch pa l nan mizik yo. Malgre fanmi l pa t rich, li te gen sa anpil moun pa t genyen, ki se yon pasyon ki cho tankou dife. Nan lekòl li, li pa t pi entèlijan, men li te konn mete klas la tèt anba ak mizik li te konpoze yo. Lè Sheila te konn pèfòme nan fèt lekòl yo, chak fwa li pran mikwo a, se te yon bagay tèt chaje. Sa te fè l reyalize li fèt pou l sou sèn mizikal lan. Sheila te di, gen anpil moun ki pa t pran l oserye lè l te fèk ap kòmanse, e yo te konn di l trè souvan, Èske w panse ou ka viv avèk mizik nan peyi sa? Men, Sheila pa t koute sa yo te di. Chak swa, li konn al sou YouTube pou l aprann plis sou mizik, li te konn itilize telefòn li pou l anrejistre mizik li yo. Epi, li mete yo sou TikTok avèk Instagram. Se sa k fè jounen jodi a nou aprann ke nan lavi, se pa sèlman liy dwat ki genyen. Gen ki fon, gen ki sal, epi gen ki chaje pyèj. Malgre tout talan atis la, li pa t gen yon ekip, ni estidyo, ni moun k ap sipòte l. Men, se sèlman li menm avèk rèv li yo. Sheila te di nan yon entèvyou, li konn enstale aplikasyon sou telefòn pou l anrejistre vwa li. Li mete ti beat sou yo, li chante, li rape, aprè sa li poste. Li pa t gen kamera, malgre se avèk yon vye telefòn kraze, men li te toujou konn fè kontni. Moun souvan ap ri atis la paske pafwa li konn mete rad ki pa alamòd, oswa li konn chita nan lari a l ap fè videyo. Men Sheila te gen vizyon pa l, li te di tèt li, pa bliye mwen, mwen pral fè mond lan konnen mwen. Nan lane 2022, Sheila pibliye plizyè ti mizik. Se pa tout ki te mache, se pa tout ki te fè hit. Li pa dekouraje, li kontinye frape. Epi, li fè yon mizik ki trè senp, men ki te sòti avèk yon pasyon, ki te sòti nan kè li. Mizik sa, li rele l My Darling. Nan mwa avril 2024, Sheila lage My Darling sou TikTok. Mizik la sòti trè senp. Li pa gen gwo videyo ni gwo pwodiksyon, men li gen lanmou anndan l. Yon bèl melodi, yon ti vwa ki chaje ak emosyon. Nan jis 48 èdtan sèlman, mizik la kòmanse sikile. Pami tout videyo TikTok, mizik sa tounen yon son viral. Moun nan tout peyi a ap itilize l. Nan peyi tankou Lafrik disid, Etazini, Lafrans, Ayiti, UK, ak anpil lòt kote, My Darling frape tout moun. Li rive sou tout moun. Se pa ti renmen moun yo pa renmen mizik sa nan moman sa. Enfliyansè kòmanse swiv li, DJ kòmanse ap woule l, radyo kòmanse ap woule l, tout sa yo sòti nan yon ti telefòn kraze ak yon atis ki te gen yon rèv. Sheila leve yon maten li wè li sou 10 blòg mizik. Li jwenn 100 000 nouvo abòne sou chanèl li epi YouTube li pase 1 milyon view nan 3 jou. Se la lavi atis la tou chanje. Nan moman pale a la, atis la gen plis pase 200 K sou YouTube li. Aprè mizik My Darling nan, tout limyè tounen sou li. Men, lè limyè limen, lonbraj yo vin pi klè. Zanmi ki te konn neglije l, yo vle tounen nan lavi l imedyatman. Moun li te fè konfyans, ki te trayi l, yo vle tounen nan lavi l. Li resevwa anpil gwo kontra mizik, men kontra sa yo, yo gen traka ladan yo. Gen konpayi tou ki vle sèvi avè l kòm maketin san peye l. Se poutèt sa, Sheila oblije aprann pi vit pandan l ap jere siksè sa. E sa k bèl la, Shella vin fè yon gwo hit nan remix mizik sa li fè l avèk Diamond Platnumz, youn nan pi gwo atis Afrik la konnen. Li se yon lejand vivan, ebyen li sou remix My Darling feat Shella. Li fè kolaborasyon ak DJ afriken epi l ap pale avèk lebèl entènasyonal. Li vle mete plis istwa pèsonèl nan mizik li yo, epi li vle mete mizik li sou sèn mondyal la. Shella di li ta renmen kolabore ak Ayra Starr, Rema e menm ak Beyoncé, men li pa prese. Li toujou di, tan mwen ap vini, mwen jis bezwen rete sou chemen an. Nan moman sa m ap pale a, Shella kòmanse vizite lekòl pou pale ak timoun, li bay ti entèvyou kote li rakonte tout verite, li pa janm fè sanblan li rich oswa li pafè. Okontrè, li toujou ap di, mwen toujou ap aprann, mwen toujou ap lite e mwen p ap janm lage. Atis la toujou ap lage mizik sou SoundCloud lè l fè freestyle chak semèn. Li pataje videyo motivasyon pou jèn k ap swiv li yo e li pa janm bliye kote li sòti. Nan peyi Nijerya, Shella vin tounen yon modèl pou tout jèn ki vle chante, jèn ki panse se TikTok sèlman ki gen sans. Li moutre ou ka itilize rezo a pou grandi, men ou dwe gen mesaj. E mesaj la se lanmou, senplisite ak verite. Shella se pa yon sen, li pa yon zanj, men li se yon egzanp, yon jèn gason ki kwè nan rèv li malgre tout baryè. Li moutre nou tout, sòti nan ryen ou ka vin yon etwal mondyal si ou kenbe tèt ou dwat. Jodi a, nou se temwen lavi li, men demen, nou pa konn ki lòt moun li pral enspire. Mèsi paske ou te swiv videyo sa. Pa bliye pataje l, abòne e kite yon kòmantè. Di nou ki pati ou pi renmen e si ou ta renmen nou fè yon lòt videyo sou yon atis, fè nou konn sa nan espas kòmantè a. Mwen se Dominique PM, n ap wè nan pwochen videyo a. Kèch! Kèch!